Ok, men ki jan. Moun vilaj yo, m pap di yo, m pap di yo gade m kòm yon bandi. Non. Paske m fèt nan vilaj la, m leve nan men yo. Yo konn tout sa k fè m nan kenbe, ok, zam ilegal. Yo konn tout sa k fè sa. Moun yo, nan vilaj la, y alèz avè m. Tout moun alèz avè m. Premyeman, pa gen yon nèg a zam ki ka parèt pou l fè pèp vilaj la konsa. Nèg la te mèt te konsa ansanm avè m. Li pa ka parèt pou l fè pèp vilaj la konsa. Li parèt, li bay pèp vilaj la yon kou, l ba l yon bal, li gen 10 000 kesyon pou l reponn mwen. E l ap reponn mwen yo. Dezyèmman, pèp la li menm, li konnen se pèp li ye, li pa chache antre nan bagay ansanm avèk nèg a zam. W ap wè kounye a moun vilaj kijan yo rele m, atis la yo rele. Bon, pa gen chèf non. M konn ap pase konsa atis la, atis la. E kache m ap kache. Ok. Ban m poze w lòt kesyon. Ki jan de aktivite ou bay moun yo nan Vilaj de Dye, kòm se ou menm ki, menm si ou di ou antan k atis kounye an, men ou konnen se ou menm ki chèf vilaj lan, pa vre? E ou ki chèf vilaj la, pa vre? Wi, e mwen. Kounye a, ki jan de aktivite ou bay moun yo, ki jan, paske ou konnen kounye a, moun pa ka soti Ayiti, blablabla, moun yo pa ka soti al lwen, ki jan de aktivite, ki jan de plezi ou ba yo anba a pou yo pa santi ke yo nan yon sòt de prizon? Bon, moun vilaj yo, yo nan anpil plezi. E, m gen dwa rete konsa, m wè zòn nan ti jan frèt, ok, m met yon plezi ladan, m fè pwogram. W ap wè e pou rezon sa k fè, m achte sistèm son m, pou m pa lwe son nan men moun. Paske ou gen dwa pral mande moun nan lwe son, li gen dwa pral di w lapolis pa vle antre, sesi sela. Ok, m achte tout bagay mwen. W ap wè menm stidyo m fè anndan vilaj pou m fè mizik mwen. Ok, sa vle di ou mennen ti aktivite pou moun yo, pou fè yo santi y ap viv, pa vre? Alèz. Menm pisin nan, men pisin nan kou la, m pa kwè yon mwa ap pase pou pisin nan pa gentan fini. Sa vle di moun yo jwenn plezi pou yo jwenn nan. Sa vle di w ap fè pisin pou yo tou? Wi, gen pisin wi. Menm yon moun nan zòn nan, yon jèn nan zòn nan ki gen dwa ap fete, paske m gen sistèm son an deja, li gen dwa vin kote m, oubyen l jwenn a youn nan nèg mwen yo, li bezwen fete, epi m met son an deyò pou li, epi sa k pou fèt fèt plezi. Paske moun vilaj yo pa viktim, kijan yo pral fè viktim, paske pa gen moun k ap vin bay yo pou yo viktim, sèl lè yo sot deyò a, Paske yo konnen gen yon pakèt lach, gen yon pakèt polisye, e pa tout polisye non, gen yon pakèt polisye ki melanje a yon seri de, yon seri de ti grapyay ki dèyè vin pran atis mafya peyi a. Pandan se tan. Ok, ban m poze yon kesyon pandan ti polisye a. Ok. Ok, ou reponn non, ou mèt poze. Ok, ou mèt pale wi, ou te mèt pale.